Mesye, defisi sou defisi, monchè. Sa k pase? Kòman defisi a? Semèn pase a m pèdi yon telefòn ankò. Oh, ou pèdi yon telefòn ankò, wi? Wi, m pèdi yon laptop. Ah, monchè, w ap fè moun yo fè defisi, monchè. W a di elektwonik pou mwen ankò, monchè. Bon, si chak tan w ap pèdi sa, nou wè. Ki bagay sa poze konsa? Pèdi yon telefòn, frè m. Kòman w fè pèdi l, man? Monchè, ou konnen fanm kounye a yo. Pou yo avèk ou, fòk ou ba yo telefòn, laptop. Bagay misye nan fanm yo pèdi, man. Epi tou, men, anyen se misye ap regle sou katye a, non, papa. Misye pa janm gen fanm konn li genyen, men. Bay fanm telefòn, bay fanm laptop. San elektwonik. Sèl depanse. Fanm nan se sou Facebook li rete, kiyès ki modèl li? Fanm nan toujou ap bon sou. Ann pale bagay serye. Fòk ou degaje w gon fanm sou katye a, papa, paske mwen konsa nan men w, non. Monchè, bon blonde te gen, bon konn sa, anba, bon nèg te gen. Fò degaje w, la ou te gen ankò, fòk genyen kounye a, monchè. M ap tcheke youn, men mwen ti fanm sa la pou ta gen, wi frè pa m. Bagay yo pa konsa konsa non. Ou konnen moun k ap mennen sou Facebook yo, e yo l ap swiv. Ou konprann? Oh. Fò m fon kòl avan monchè m a fanm sa. Yo pa m pa bon sou ou non men. Ou konprann? Pou m gen fanm sa, fò m rele lòt bò pou m gen pòm wi papa. Ah, e la n pa fò. Pòm. Wi monchè, gade yon atis, li kanpe sou Facebook li di w, li kite yon nèg, men poukisa l kite nèg? Ou pa tande bagay sa mesye. Ou pa tande bagay sa. Se Fednaelle la? Vwala, kòman li konprann Fednaelle? Ou konprann? Li di w, ebyen sa m ap fè la? Sa w ap fè nan ka sa la? Ebyen se yon sak pòm m ap voye chèche Miami ap fè pou m gen fanm nan, bon kisa l te ye ankò mesye? Pa gen istwa.